Medam e mesye, gwo bonjou, bonswa pou nou tout. Sa va depann de kote w ap tande nou e lè w ap koute nou an. Donk, kòm nou te pwomèt ou deja, nou te di ou n ap pral fè kontinite avèk ou, ou menm k ap viv Chili, e m panse ke videyo sa a li trè trè enpòtan pou ou. Nou pral fè swivi kòman pou kapab kontinye retire oubyen saca permiso temporal pou kapab regle zafè pèsonèl ou nan Chili. Nou te di konsa nou prale rapidman sou Google. Nou rive sou Google, nou te di w konsa w ap tape nan ba kote w wè ti ba sa ap mache a, n ap tape permiso temporal. Ok. Yn fwa ke nou rive nou gen permiso temporal, ou wè kounya la nou kapab wè comisaría virtual, permiso temporal. Nou prale rapidman e iniciar trámite. Ja. Lè nou fin fè iniciar trámite, n ap tann li mache. Yn fwa ke n fin fè iniciar trámite, nou wè tout trámite sa yo parèt. E pa sa ke m bezwen. M ap retounen. Mwen prale nan comprar insumos básicos. M fè comprar insumos básicos. Rapidman, mwen wè li ban m de opsyon, con cédula de identidad, extranjero. M ka pran extranjero a oubyen m pran cédula de identidad. Sa k fè m, lè m pale pou cédula de identidad, m ap fè li se pou moun ki gen kanè yo ajou. Pa egzanp, si kanè w ekspire, l ka yon ti jan difisil pou fè l. Men si kanè w pa ekspire, ou ka fè l avèk cédula de identidad. E extranjero a, ou ka fè l avèk paspò pou extranjero. An nou fè l avèk cédula de identidad rapid, m pral fè yon egzanp pou mwen menm. N ap pati. Nou pincha, nou byen nou klike sou cédula de identidad. Ja. Yn fwa ke m klike sou cédula de identidad, li di m permiso temporal compras. Sa se pou moun ki pral achte. Ja, ou pral achte, kèlkeswa sa ou pral achte a. Kisa? N ap wè la, yo di, nou wè kote m ye la a? Men, ok? Nou wè yo make nombres. Indique su nombres completo, formato K, A, P, K. Donk sa vle di ou dwe bay non w de fason konplè. Mwen rele, pa egzanp, Rony Fils-Aimé, m ap mete l la a. W ap wè non m, kòm m abitye fè l mwen menm, w ap wè non m gentan parèt la, m tou klike non m, rapid. Epi yo di RUT, formato sin punto con guion. N ap mete l san pwen, epi n ap mete guion nan al final. N ap pati pou n wè. Mwen, non RUT pa mwen se 25, ok, 5, 5 26 6 40, yo di mwen guion, n ap mete guion nan, 3. Ja, yo di m pou m endike edad mwen. Pa egzanp, edad mwen se 29 an, m mete 29 an. Ok. Yo di seleccione la comuna donde reside. Ki komin w ap viv? Mwen fè la, w ap wè kote w wè ti flèch sa a. Mwen klike la. Rapidman, li ban mwen tout komin ki egziste nan Chili yo. Pa egzanp, mwen menm mwen nan komin Región Metropolitana, ki se Santiago. Ok. Men m ap fè Metropolitana Santiago, sou estasyon santral, w ap toujou pran. Tout moun k ap viv nan, pa egzanp, Macul, San Joaquín, estasyon santral, Maipú, Cerro Navia, tout kote sa yo, depi Quilicura, tout moun ki retwouve yo nan Santiago, ok? Donk, w ap fè rejyon metwopolitana. Nou fè l rejyon metwopolitana. Epi kounye a la, nou pral mande pou komin. Nou fè menm flèch la ankò, la. Ki komin w ap viv? Pa egzanp, moun ki nan Cerrillo, Cerro Navia, Colina, mwen menm mwen nan komuna Santiago, m ap mete komuna Santiago, w ap wè Independencia, La Cisterna, tout sa yo se lis komin ki egziste nan Metropolitana Santiago. Mwen menm, n ap di nou se komuna Santiago Centro, enben kisa n ap fè? M ap al chèche la, wè nou gen Santiago Centro. Moun ki ka Talagante, San Miguel, sa, mwen menm se nan Santiago Centro a m ye, m fè sa, pi, ok. Yo di domicilio, indique la dirección exacta de su domicilio. Kounye a w ap di nan ki katye ke w abite, nan ki zòn, nan katye a. M pa konnen non katye w la, men mwen menm katye pa m nan, pa egzanp, se Carmen, Carmen, ok, wè la, kòm m souvan fè l mwen menm, w ap wè li tou moute Carmen 1338. M klike sou Carmen 1338, li tou ban mwen. Padon, yo di m konsa, motivo, kisa m pral fè? M te di ke motif mwen an se compra alimentos, m pral achte manje, compra de medicamentos, m pral achte medikaman, compra de insumos, m pral achte insumos básicos, ki sa, pa egzanp, ann ta di ou pral achte papye, ou pral achte gaz, etc. Donk, tout sa yo, se yon egzanp. Men ou menm ou kapab pran tou le twa. M ka pincha 1, compra alimentos, 2, compra medicamentos, 3, compra de insumos básicos, ya. Kounye a la, yo di limitación, trayecto, ida y regreso. Sa vle di, mwen prale e m ap retounen. Enben, m fè klik sou ida y regreso. Epi yo di m ki kote ou prale a. Pa egzanp, si ou prale nan Estasyon Santral, m prale Estasyon Santral, oubyen m prale Mapocho, m prale Franklin, m prale kèlkeswa nan zòn ke m prale a, oubyen mwen prale San Miguel, mwen klike, m di, mwen prale pa egzanp, Mapocho. Wè, Mapocho, ok? M klike sou Mapocho. Ben, la, rapidman, depi m fin di m prale Mapocho, li di mwen fecha desde, m kòmanse, jodi a li 25, 28 senkyèm mwa 2020. Yo di m lè m kòmanse permiso a, li ap kòmanse a midi 33. Desea recibir una copia en su correo electrónico. Èske w ta renmen resevwa yon kopi nan, sou email ou? Si w gen email, ou di si. Si w pa gen email tou, ou ka di non. Mwen menm m gen email, m di si. Epi, yn fwa ke m di si, li ban m kote pou m met email mwen. M mete email mwen. Lòt semèn nan k ap vini, m pral montre w kòman pou w kapab kreye yon email. Enben, kounye a mwen menm, w ap wè email mwen se Rony Fils-Aimé 33. M fè klik sou Rony Fils-Aimé 33. Epi, la mwen fè declaración jurada. Sa vle di yo mande w, en caso de comprobarse falsedad en la declaración de la causa invocada para requerir el presente documento se incurrirá en las penas. Donk, sa vle di, ou pa dwe bay manti nan sa ou pral fè a. Sa vle di, ou dwe konprobar, ou bay yon verite nòmal de ke sa ou pral fè a, li reyèl. Donk, sa vle di, selon Código Penal de 210, Chili, si toutfwa ou bay manti nan permiso a, yo kapab ba w pwoblèm. Donk, rapidman, yo mande mwen si m se yon wobo, m di non, m pa yon wobo, m deklare si m pa nan yon wobo, m fè klik sou li, dja. Ya, yn fwa ke m pa wobo, epi m fè siguiente. Yn fwa ke m fè siguiente, permiso m nan gentan prè, mezanmi. M fè siguiente, ya, yo gentan ap voye permiso a pou mwen. Byen, wè. La a, li di m, comisaría virtual, trámite finalizado. Sa vle di trámite m nan fini. Sa m ap fè? M ap descargar. Descargar, sa vle di telechaje permiso a. Mwen fè klik sou descargar. Rapidman, lè m fin telechaje, men sa l ban mwen. Wè, sou telefòn mwen mwen menm, li tou ban mwen permiso, Rony, Fils-Aimé, blablabla. Donk, tout sa a, se ansanm de tramite. Kounye a la, lè m fin gen tramite sa a, m bezwen voye l sou WhatsApp mwen, oubyen pou lèske yo mande m ni, m ap voye l sou yon nimewo WhatsApp yon moun ke m bezwen. Pa egzanp, m gen nimewo telefòn madanm mwen, m ka voye l sou li, m ap fè l, m fè klik, wè, lè m fin fè klik, li di m enviar archivo, abrir con, imprimir, m pa gen kote pou m enprime, m ap di enviar archivo, ok? Lè m fin fè enviar archivo, li ban mwen kote m dwe voye l. Èske m ap voye l sou email, Share Me, sa yon bann aplikasyon ke m gen sou telefòn mwen. Kòm se sou WhatsApp m ap voye l, m fè WhatsApp, yn fwa ke m fin fè l, w ap wè la li ban mwen lis non moun ke m genyen sou telefòn mwen an, ok? Men m ap voye l sou nimewo manmi m ki se madanm mwen, m fè klik sou li, epi Ki bò m ale nan flèch sa la a, nou wè la a, anba la, m fè klik sou enviar, rapidman, flèch la, li montre m ke mwen voye mesaj sa a sou telefòn madanm. Donk, mezanmi, se tout, m panse ke pou dosye pèmiso, kèlkeswa lòt pèmiso ta bezwen sa ka, pa egzanp, nou te montre w lis pèmiso ki egziste yo. Donk, ou ta bezwen al yon antèman, ou ta bezwen al yon fineray, etsetera. Kèlkeswa sa w bezwen fè a, tout pèmiso yo egziste, w ap fè l menm jan. Dakò? Enben, se la nou kanpe ansanm avèk ou. Mwen espere ke nou anfòm, n ap bouje. Se t on plezi pou nou kapab toujou kontinye sèvi w. Ou menm ki ta bezwen plis enfòmasyon, ou ka toujou kontakte nou. Ale sou kanal YouTube la, w ap jwenn enfòmasyon sa yo disponib, kòman pou kapab saka yon permiso temporal, kèlkeswa sa ke ou bezwen fè. Se la nou kanpe ansanm avèk ou. Nou swete ke. ou anfòm. Pa bliye, si w ta bezwen plis èd oubyen m pa konnen, ou ka rele nou oubyen ekri nou sou WhatsApp sou 9 58 51 51 48. Non an se Rony Fils-Aimé. Adios, n ap kominike pou yon lòt enfòmasyon.